E bon, nòmalman fò m di w Move Lakay, e pwojè Les Talents de la Rue pa t tèlman difisil jan l parèt lan. E rezon pou lakèl, paske se yon pwojè e ki te fèt nan mwen menm, se te jan m te, an nou di, nan kote n sòti, e kominote pa nou an. Sa vle di ke m wè talan depi m tou timoun, so sa vle di sa te vin nan tèt mwen. Lè pou m te fè casting pou movie an, pou m te fè seleksyon aktè yo, of course, m wè tout ti mesye, tout moun ki jwe nan movie an deja, se talan yo ye k ap fonksyone deja. So lè script nou fini, mwen menm avèk script supervisor an nou chita. So konsa nou vin eseye antre epi nou di, e bon, me ki aktè, me ki aktè m ap eseye rele nan audition nan. So ti mesye yo vini, fò m di w Flev vini kòm Mario, misye blast li depi nan audition nan, tout moun gentan retwouve sa n t ap chèche nan Flev lan. Fò m di w nou gen Tonton Dezirab e Tonton Nò k jwe 2 frè nan movie an. So nou te bezwen 2 lepè sa yo, mesye sa yo kòm nou konnen e komedyen moman yo ye k ap travay di, m te fè apèl a nèg yo, yo fè odisyon epi yo pase odisyon an, e konsa nèg yo arive nan movie an. Avantaj m te genyen, wòl nèg yo e pa t parèt tèlman difisil pou mwen pou m travay avèk yo paske enpe se sa yo fè. An nou di Nags ki jwe wòl on beatmaker nan fim nan, epi misye se on powèt tou. Lè w ap tande Rockfam ou retwouve e nan lè jan misye rap nan pawòl misye ou ka retwouve sans pwezi an ladan l. So lè nou jwenn Doc J ankò, misye se on rapè move ki jwe wòl on powèt tou. Epi nou gen André Fouad, fò m di w m ba misye anpil respè, se kredi pa misye, se lin misye, mesye yo itilize nan pwojè an. Fò m di w se te yon bèl eksperyans, mesye yo travay byen, mesye yo travay di, m ba yo tout respè yo. Donk, randevou a se kilè? Premye me, premye me, premye me, premye me, moun yo p ap sèlman vin gade yon movie non, fò m di w sa, moun yo ap vin gade yon spektak. E kote y ap wè yon grann premyè yon movie epi mesye yo k pral defile, fò m di w aktè yo gen bagay e fanatik nenpòt chak nèg ki nan movie an, chak aktè ki nan movie an yo gon bagay espesyal yo pral fè anndan epi yo rezève pou yo, jan y ap abiye, jan y ap mache anndan, pawòl yo pral pale epi n ap gen pèfòmans anndan tou e n ap gen bèl pèfòmans anndan pou moun yo avan movie an kòmanse. Pale nou budget movie a, se kòman ke l ye? Bon, budget movie an trè wo, lè m di w sa, e pou di l ansanm avèk yon ekip sipèsta k gen bidjè deja, e se sa nèg yo fè, yo pa gen lòt travay, an nou di lè m pran Gabèl prèske 4 manm nan Gabèl, e sa vle di fò gon dil ki fèt, fò m ka jere bidjè nèg yo, Rockfam ankò menm jan, pa bliye Rockfam se an Ayiti l ye, so sa vle di fò m di w bidjè a t on ti jan kraze nou, men s on bagay nou te gen lontan pou n fè, n te planifye, n te byen planifye pou n fè l, so sa vin pa tèlman kraze nou, so e sa k fè n rive kounye an la. Yes, yes, fanatik bon bagay yo, se Flav Gabel, e kòm nou ka wè nan studio, n ap travay e sou soundtrack Les Talents de la Rue. N ap tann tout moun premye me nan FAU an, so vin sipòte yon bèl movie, yon bèl mouvman, la jeunesse en action. So n ap tann nou tout, movie lakay, ti medam mwen yo, tout ti melodi m yo, vin sipòte e mouvman sa k ap fèt nan FAU premye me. E Flav, èske ou ka dekri wòl ke w jwe nan fim nan? Wi, e definitivman, e wòl nou jwe an se Mario, se yonn nan chantè ki nan gwoup e Les Talents de la Rue an. So, nou se yon baz k ap chill, epi bon, nou vin jwenn yon ti bout djòb nou, n ap distrè nou. Definitivman, so nou kòmanse chante, epi mesye yo di kèt, a, gen talan la, epi Nags, ki jwe pati beatmaker nan movie an, misye ap fè beat, so nou vin rape, nou vin jwenn yon kontra, n al jwe lòt kote, so stay tuned, m pa ka bay moun yo tout bagay la, paske m konnen gen anpil moun yo branche sou movie lakay lan, so lè n vini n ap wè tout rès istwa jan l devlope. Fave, m konnen ke Gabèl toujou ap vwayaje, e kòman w te jere sa pou te, w ap fè mizik e w ap jwe nan movie sa, donk kòman w te fè repatisyon tan sa yo? Bon, pou m di w laverite, e m di Robenson sa chak jou, se dènye movie m fè, paske misye maltrete m anpil nan movie sa, nan plen, non, e li te tough anpil paske, e pou n nan studio, pou n ap jwe live, nou konn fin jwe a 4 è di maten, epi 7 o'clock in the morning, kiyès k ap frape lakay mwen, se Robenson. Mwen vle di w nan, so, misye maltrete m anpil, e m apresye sa paske misye moutre m ke there is nothing that you cannot do. So, basically, misye fè n travay di, nou konn al nan studio, fin jwe, al fè movie an tout jounen nan solèy cho. Se yon bagay tèt chaje nèt. So, Les Talents de la Rue, premye me, m ap tann nou movie lakay. M branche, m wè anpil entèvyou, so I'm glad. So, cette fois-ci, m pral gade tèt mwen sou movie lakay. So, I'm happy. Salye movie lakay wi la. Kouman nou ye, kouman nou ye? M konnen n ap tann karaktè sa lontan. Nou wè m tout kote deja, men kounye a nou wè m nan sal la, nan sal pa w la. Lakay ou m konnen w ap gade m la, sou movie lakay. Bon movie k pral soti la, ki rele Les Talents de la Rue. M jwe Tupac, Pac nan movie a, ki se yon karaktè ke papa m panse m se yon sanzave, so misye ban m vag. Epi pitit misye, lòt frè m nan ki sot an Ayiti, misye di lòt frè m nan piga l hang avè m, paske m se yon sanzave. Men, m te gen kèk kòb ki tonbe nan men m, ou konprann, paske nan fim nan, m se yon bon drug dealer, ou konprann, e m gen yon kòb ki tonbe nan men m, m ouvè studio, m ouvè yon pakèt lòt bagay pou m fè lajenès travay, pou m fè lajenès la ouvè, itilize tèt yo. So, m santi ke m jwe yon karaktè ki reyèl de pèsonalite pa m. So, kanmenm, Robenson te chwazi yon bagay k al avè m. E m ap mande moun yo pou yo vin gade pou yo wè talan Koudjy an deyò de rap entertainment, ou konprann? One love. Ok, mwen se Big Jim Rock Fam, tout moun konnen l deja. Bon, Talan de la rue, mwen jwe wòl yon rapè. Bon, tout moun konnen se rapè m ye deja, mwen jwe wòl lan. So, m se yon rapè ki te nan lari epi tou ki vin antre nan yon gwoup k ap fonksyone. So, sa vle di la n ap tann tout moun premye me pou yo vin wè sa k pral fèt lan. N ap salye tout moun k ap gade show a, tankou Flè sot di l Bob Doll, toujou Gabèl. Nou rele moun yo nan Talan de la rue, gon pakèt jèn moun deyò ki gon pakèt bagay yo ka fè gen moun ki pa konnen. A m se youn nan mizisyen ki nan movie an, wè sa m vle di w lan ki gen talan ki pat ki te kache w. Yeah, non m se Nags Roosevelt. So, mwen menm se youn nan lead actor ki patisipe nan Les Talents de la Rue. E non pa m nan fim nan menm se Malik, ok. M se youn nan moun ki te zanmi Kenny, ki te ansanm avèk lòt baz mesye yo, e ki te konn ap jam nan yard la, ok. So, e wòl mwen se egzakteman tankou ansyen zanmi m pa t wè lontan, n vin wè, epi nou kwaze, epi n vin rejwenn avèk lòt staff, epi ki vin fè e staff Les Talents de la Rue a. Kòman eksperyans lan te ye pou ou? Bon, se yon bòn eksperyans kanmenm. Se yon premyè eksperyans men e m twouve l ase enteresan. E so, e nan sans sa, m big up anpil direktè movie a, Robenson Lauvince, ok. Donk, e m panse misye se, e li te chwa ke l te, e dizon ke l te fè pou Talan de la rue a, m panse l p ap regrèt li, e pandan l te pran nou menm atis ki anndan Rockfam, ANI, anfèt tout lòt jèn yo ke l te pran, donk m panse se yon bon chwa l te ye, donk pou nou menm e l te vrèman ede nou pou nou te fè premye eksperyans sa a. Bon, m jwe yon karaktè tèt chaje, Tòg Master, ki se yon wannabe gangster, yon rapè, bagay malè nèt. Bon, eksperyans lan, se te yon trè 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 bon eksperyans, paske nou menm nou fè pati de staff Clear Shot Entertainment, you know what I mean, direktè a se manedjè pa m tou, bagay malè, bagay malè, se yon eksperyans, bon mwen menm, nou apèn kòmanse fè l, e mwen menm m chwazi pou m fè l pou tout rès vi m. Daprè ou menm, poukisa ke yo rele fim nan Les Talents de la Rue? Les Talents de la Rue dayè se tit fim nan, e rezon k fè nou chwazi rele fim nan Les Talents de la Rue, lè ke n te fin travay istwa la, e direktè a chita, epi nou t ap bwase lide paske istwa la te deja la, e n ap chèche non pou fim nan, epi direktè a vin a non an, e se pa rapò a, kòman n te ka di sa, lè n gwoupe hip hop kreyòl ansanm avèk pwezi, alò ou vin dekouvri anpil talan andedan film nan, se nan kontèks sa ki fè misye te vini avèk non Les Talents de la Rue an. Alò mèsi, mèsi tout zanmi k ap gade n la sou nèt la, bagay malè, move lakay, move move, alò deplase, tout moun deplase an foul, fè le deplasman pou n vin sipòte travay k ap fèt la, bagay malè, direktè Wabenson Lovens, one love, Jermaine Zion. That's what's up. Les Talents de la Rue m panse se yon travay ki pran tan e n travay di pou sa, so m ta swete pou tout moun vin gade l pou wè ki rezilta n gen, kisa n kreye, kisa n travay pou li, kisa n vle remèt e jenès lan e tout fanatik sinema, tout moun ki renmen movie. N ap remèsye nou mesye fò deplasman sa paske m konnen se anpil moun serye nou ye e fanatik bon bagay yo again premye me pa kitem fache alright so nap tann nou bèl movie nou gen Rockfam Gabèl Dezirab Koudji ANI anpil lòt moun le grand André Froid so gen anpil moun nan movie sa epi anpil bèl timoun Mimi nou gen e Richard so gen anpil moun nan movie sa so vin sipòte nou la jeunesse en action e map tann nou premye me nan FAU once again so thank you for the love I'm out.